Frè m kote papa. Li di m fè yon jou pa ladan. Li di m nou pa gen pwoblèm paske nou viv. Lè l ap fè, si kapab, li ka ban m yon chanm oubyen si se yon chanm n ap fè, n a kole kò nou, n a kole kò nou. M di anben pa gen pwoblèm, konn a m al nan mache a, moun ki fè m kado ti moso tòl, m bare, m fè ti aranjman pou m rete ak timoun yo. Lè lapli, m gen anpil pwoblèm. Ok, lè lapli ou gen anpil pwoblèm. Ok, se ki laj timoun ou yo? M gen yonn 11 an, m gen yonn 12 an, m gen yonn 2 zan. Ok. E, men, se kisa ou te konn fè? Tankou pou viv. Bon, kisa m te gen pou m te viv? Ti sa mesye a te mouri kite, i vin lopital. Se mwen menm, nou pa gen kapasite. I vin mouri ankò, ti sa k te rete. M vann yo, m tere y. Bon, m pa gen pwoblèm, m a viv nan mande. Paske m ka lave pou moun, m ka tire dlo, m ka bat beton, m ka fè blòk, jan w wè m ye la, m konn fè blòk, antanke fanm. Ok, ou konn fè blòk? Wi. Sa vle di si w ta jwenn yon ti kòb tjenbe nan men w bay sa ou ka fè blòk pou vann? Bon, mwayen an tèlman di m ka pa ka fè blòk pou m ta fè pou m revann, men si m gon moun k ap ede m, m ap kapab, paske se yon fanm djanm m ye. Ok. Bon, m gon moun ki ri la, m pa konnen kisa l ap ri a. Ban m rezoud sa. E nou ansanm avèk yon moun la nou tande k ap soufri e nou vini bò kote li NBS egal nou pap rete, nou pap rete e mwen gen mesye nou pa ka pa al pase la piti e nou gade sitiyasyon dam sa k ap soufri e nou te aprann tankou kijan ke l ap soufri e nou pral gade pou nou wè kijan ke li menm l ap soufri e se ou di ou te konn fè blòk? Wi, m konn fè wi, lè moun yo konn ban m fè blòk, m fè. M konn ap fè grenn blòk yo 2 goud. Men kounye a pa mwayen kapasite m pa kapab ankò, m vin pa gen fòs. M vin malad. Gen bagay m pa ka fè, m vin ap soufri plis. Ok. E se timoun yo la, yo, timoun ou yo la? Wi, me yo. Me de pi gran yo, me pi piti a. De pi gran yo vini. Sa se de pi gran yo? Wi, yo menm. Mwen vini pase isi. Mesye fò nèg yo, sa fè dezyèm fwa m di nèg yo pran Akiba la piti. Di nèg yo silans li piti. E se kijan w rele? Sunflower Jean Baptiste. Se kijan w rele? M rele Eluvens Jean Baptiste. E esplike nou kijan n ap viv. Se ki laj ou genyen? Mwen gen 11 an, men mizè n ap pase pa pou m te fè aksidan an nan machin, men manman m te gon ti kay nou konn ap leve dlo pou moun ban nou 10 goud, pou moun ban nou 5 goud. M gon laro la, se ti jwen isi nou konn ap mete ladan, men manman m pa gen mwayen, manman m malad, frè m nan malad, li gon lafyèv vire tounen. L ap pede vomi, li pa ka sipòte, men se mwen ki konn ap lave chodyè pou moun. Gen de lè ki konn ap pote brevaj pou moun, moun ap bay 10 dola, 100 goud. Sak brevaj la? Ti kès brevaj. Ti kès brevaj. Nou konn ap, li konn ap vin ak 100 goud, n ap achte yon ti pen chèch, nou fè yon ti soup, nou bwè. Men manman m bezwen moun ki pou ede nou, pou nou ka soti nan sitiyasyon nou ye la, pou manman m ka jwenn yon lòt moun ki pou ede li. Pou manman ka jwenn yon lòt moun ki pou ede l. E esplike nou kijan pitit ou a li menm li malad, kisa l genyen? Bon, se vomi l ap vomi, aprè yon vant fè mal li gen, m pa konnen kisa l gen paske m pa gen kòb m al avè l lopital. Se yon vant fè mal? Wi. Men mwen misye vrèman sanble l malad. Se kijan w rele? M rele Jean Baptiste Olivens. E se ki laj ou genyen? M gen 12 an. 12 an. Se ou li menm ki pi gran. Wi. Men, esplike nou kijan manman w di w ap soufri, ou gen yon vomisman. Pale avèk moun yo. Bon, n ap soufri anpil paske gen de lè moun yo konn ap fè manje lakay yo, yo konn vin rele m la men lave chodyè pou yo. Kounye a m konn ap foubi, m tèlman foubi dwèt mwen konn anfle, m pa ka dòmi ak men m. Ou konn tèlman foubi chodyè dwèt ou anfle? Wi. M wè dwèt la yon ti jan anfle. Kounye a nou pa ka dòmi ak men, kounye a vin gen lafyèv, vomisman, m pa ka dòmi chak swa, chak swa m ap rele ak vant fè mal, m pa ka dòmi, m pa ka manje chak maten. M sa ki te konn ale leve ti brevaj rann sèvis pou manman m, men kounye a m malad m pa ka leve ankò. Brason gazez? Wi. Ou konn al leve brason gazez pou moun? Wi, yo konn ap ban m 100 goud, 30 dola. M ap vin ak ti pen pou manman m, lwil, li fè ti soup pou mwen. Men jis kounye a, jan m ye la, m santi m plis nòmal wi, paske lòt jou m pa te ka menm. Talè a m sot soti deyò a, m vin bay pou manman m ak ti frè m ak sè m, m pa jwenn anyen. Kounye a m vini m kouche, kounye a m leve, men m pa ka jwenn anyen men pou manman m ak papa m. M ta vle pou manman m rive nan yon gran nivo. E m ta swete pou tout moun yo k ap gade nou la tou, pou yo ede nou, pou yo fè yon bèy pou nou. M ta vle pou manman m gen yon lòt moun k ap ede l nan sitiyasyon sa ye la, pou l pa pase mizè ankò ansanm avèk nou. Men yo pa al lekòl, non? Non. Yo pa al lekòl? Wa, men kouman w santi w wè nou pa ale lekòl? Mwen, m pa santi m nòmal paske m pa al lekòl. M prèske gen katran pase m pa ale lekòl. M pa kontan paske m pa ale lekòl. Lekòl li bon pou tout timoun. M renmen lekòl. M prèske katran m pa ale lekòl. M pa gen lajan pou voye nou lekòl. Mwen pa ka peye bèy pou nou pou nou ale lekòl. M santi m ap pase anpil mizè nan lavi an. Wa. Se kijan w santi w ou pa ale lekòl cheri? Mwen m pa santi m alèz men m gen timoun k ap soufri tou yo pa jwenn granmoun ki pou ede yo mwen m santi yon moun ki pou ede m pou m ka ale lekòl pou m ka manje men gen nan bagay m bezwen aprann nan lekòl m poko ka aprann yo mwen m ap fè dezyèm ane m pa konn anyen gen timoun m konn ap vann jwen si lòt timoun ap rale bagay la sou tèt an m al jete tout nan labou m anvi manje. Depi yè nou poko met on dlo disèl nan bouch an nou, nou bezwen on moun ki pou ede nou pou nou ka manje, pou nou ka manje, men nou pa ka manje byen, depi yè nou poko manje vant nou ap fè mal, nou pa ka manje. Nou pa ka manje. E ki kote nou dòmi nou menm? Kouman dòmi an ye? M anndan an la m dòmi. Kijan dòmi an ye? Si nou gen kabann anndan, kijan dòmi an ye? Bon, m pa gen yon gwo kabann non, m gen yon ti bòks ansanm avè yon ti matla, se sou li. Timoun yo kouche sou kabann nan, mwen menm m kouche atè a. Ok, men, e kiyès, èske yo te mete w deyò? Ou te, èske ou te lwe kay yo te, epi yo te mete w deyò? Lè mari m te la, m te konn peye kay, pandan li vin mouri a, m pa gen kapasite, wè m pa ka peye, yo mete m deyò. Mete w deyò. Wi. Wow. Men se la ou rete? Men la. Kiyès ki fè sa pou ou? Men, kiyès ki fè sa pou ou? Yon kouzen m ki rete Dereal ki fè l pou mwen. M te chache epi li vin kole pyese pou mwen. Ok. Ki te fè ti kay la pou mwen paske li wè sa bon. Li te ka ede m, li pa gen kapasite pou l ede m tankou wè depi yè timoun yo pa manje nan men m. M di w m te voye achte mayi, mayi a kredi, yo pa ban mwen. M di avèk yon moso sif, men moso sif la la. M pa jwenn mayi a. Sa vle di ou te voye achte yon mayi, machann, yon mayi, yon. De gode mayi. Ou te voye achte de mayi, de gode mayi kredi. Wi, mayi moulen, kredi. Kounye a la, yo pa voye pou mwen. Kounye a la, m tenyen. Sa k rele, m konn swif la. Montre m, al montre m, montre m swif la. Ou gen mayi a la tou? Non, yo pa t voye mayi a. Yo pa t voye mayi a, ok. Waw. Waw. Oh. Swif la, m te konn bay swif la lontan men m pa sonje. Swif la li menm e bagay grès bèf. Swif bèf, wi. Ban mwen. Nou menm nou te konn rele l, nou gen yon kote yo rele Lafiba. Lafiba. Sa vle di se sa yon moun te. Wi m te gen, m pa t jwenn mayi a. Kounye a m vide dlo nan dife a. Montre nou dife a kote w vide dlo ladann nan. Oh. Sa vle di w oblije vide dlo. Yè yon farin, yon farin pap padap m te fè, m wè kote tonbo Sa k pap padap la? Sa k farin pap padap? Farin, yon farin mastòk ki nan mayi e ki nan. Li fen. Kounye a m t achte yon gode yè m t ap fè la mele men kote li tonbe sou 3 piyè a. Waw. Ok men tèt chaje. Ok men ki kote e. Men kote m dòmi. Waw. Sa se li sa? Non men li, men la, men li cheri. Non banm gade la. Waw gad yon moun kap ri. Chaje. Apa moun yo ap ri. Gad yon lòt jan ri kap ri ankò. Mesye depi m kontre yon moun kap ri live la pi fasil se blòk ou pran wi. E depi m kontre w ap ri. Waw. Ok ki kote w sa tout sa ou fè? Wi sa m fè sa m koube la sa m dòmi la. Ok moutre nou moutre nou moutre nou. Leve sa nèt. Si w ap leve sa, leve sa nèt. Paske l ap pran nan figi m. Kèt. E pran sa, leve l nèt pou mwen. Paske l ap pran nan figi m. Fò fon ti bagay avè sa. Kite m fè sa. Kalite a. Lage l. Yeah. Kite m eseye. Non. Non, kite. Waw. E tòl nèt wi. Men l pa gen anyen menm non. M panse l te pi gwo wi. Sa k dèyè a e pou dèyè a e tou? Non, m pa gen kapasite pou m te. Sot. Hein? M pa gen kapasite pou m te bare tout. M bare ti pòsyon. M bare ti pòsyon jis m jere tèt mwen. Mesye, si nou ban m yon flash, ban m yon flash telefòn pou sa ban m pwoblèm. Li twò gwo. Non, li twò, non, non, non. Prete m sa. Ban Ewa yon flash mwen. Mèt ban m bak ankò. Waw. Wap gade pou wè jan tòl yo bagay tèt chaje. Men podyab. Ok, mèt fon ti, mèt misye, mèt sa deyò. Ban m yon bon flash. Ou mèt pran sa. Ou mèt, ok, ou mèt met sa deyò mwen pou m ka pi alèz. Ok. Ok, m bon. M bon. Ou mèt fèmen, wi, G1. Fèmen? Wi, ou mèt fèmen. E w ap gade pou wè NBS. Gon moun ki di dam nan fè efò, podyab. E li fè efò. Dam nan vle, li vle pwòp. Gade. Nou di mèsi avèk Las Caobas Haiti ki toujou abitye ede. Gade. Waw. Gade. Sa se, sa, ki sa sa ye? Sa se kote timoun yo dòmi? Wi, mwen menm ki kouche la. Mwen menm m kouche atè a, m met timoun yo kouche sou kabann nan paske fredi a. Kijan w ranje kabann nan la? Mezanmi gade tou. Kijan w ranje? Montre m kijan w ranje kabann nan. Tèt chaje. Men li leswa. Men li. M mete sa la. Leswa m met sa la, m met sila yo a la. Bagay pa, pou fredi pa antre, men fredi toujou antre wi. M met sak sa la. M mete la. Men kijan w ouvè? Kote w dòmi ou menm? Non, m kouche atè a. La konsa? Wi, m ouvri sa. Kijan w ouvè sa? M ouvri. Sa vle di sa gri sa l mete a tankou pou chen pa antre. Pou chen, pou bèt pa antre. Ti papèt la m ouvri la. Se men pa gen gade. Gade, an, lè, e lè lapli tonbe. Gade, e sa. Oh. Lè lapli tonbe, m pran tapi nwa sa, m ouvri la pou timoun yo. Men sa yo menm. Mwen m gon kivèt, yon bout doum pou m mete. Men sa li menm, gade, sa prèske tonbe. Lè lapli tonbe, dlo tonbe la, gade, sa pa nòmal nèt. Se pou sa k fè m mete tòl sa. Lè lapli a tonbe, dlo a glise desann deyò. Paske se kòd tou k kenbe yo. Men se yon kòd ki mare. Men l tou touche nan tèt mwen wi. Wi. Ban m montre moun yo. Fon ti ranje kò m ka montre moun yo. Ban m montre moun yo. Gade NBS. Wè? Wè? Oh, lòt sa l rete m nan. Wè? Men. Tèt mwen, wè? Wè tèt mwen tou kole ladann. Ou mèt kite l wi. Wè? Tèt mwen. Tou kole ladann. Waw, gade. Epi sa k pwoblèm nan, se kòd ki kenbe l. Wi, li pa bon menm. Si m pa fè atansyon, l ap blese m. Se pa tòl yo ye, se. Menm telefòn nan m ap. Se kòd la avèk prela sèlman. Men lè lapli tonbe, dam nan mouye. Wi, bon, lè lapli tonbe, mwen se sa k fè m mete moso tòl sa la pou dlo a ka glise desann pou bò kabann nan la pa mouye. Men mwen m pa gen pwoblèm menm ke m te mouye m pa nwi. Paske se mwen pou pase mizè pou yo. Ou di sa tris wi. Ou di menm si ou menm ou mouye. Sa pa anyen. Menm ke m mouye sa pa anyen. Depi timoun yo pa mouye. Sa kisa k fè w ap kriye? Twòp mizè, twòp imilyasyon. Tout moun isi a kote mwen te ap trete m mal. M ap pase mizè, bon m reziye men Bondye k vle m konsa. Paske m pa gen mari, mari m mouri. M reziye m, m konnen yon jou kanmenm Bondye ap ede m, moun yo k ap gade m la tou, gen nan yo ki fi, gen gason tou k ap ede m. E Bondye va beni yo nan sa y ap fè pou mwen. Paske m pa gen kapasite, m santi m gen pwoblèm. Menm lekòl m pa ka peye pou timoun yo la. M pa ka peye. Ki klas timoun yo ap fè? Yonn 11 an, yonn 12 an. Moun ki ta dwe nan segondè, nan primè yo ye dezyèm ane. M pa ka fè anyen. Wow. Kè, mesye, kote a tèlman piti, mesye, bagay la tèlman pa konfòtab. Li pa gen anyen, dam nan pa gen anyen non, mesye, gade. Dam nan pa gen anyen. Sa, ou wè sa, timoun yo mete nan valiz la, pou yo konnen gen liv. Lè yo mete anndan, li parèt gwo anndan valiz yo. Men, se Yo mete sa pou yo panse pou pou yo panse se liv ki nan yo. Men, menm liv m pa ka achte pou yo, m pa ka voye yo lekòl, m pa ka fè anyen. Sèl Bondye ki konnen. Non, sa vle di, piti, ti do a menm, menm, pafwa l pran sa, malgre lòt la pa ka al lekòl, li mete sa, Wi, li mete l. Pou moun ka panse se liv ki nan. Li te konn ale. M fè mete bwat la anndan valiz la, pou yo ka konnen se liv. Pou moun pa konn afè l. Wi, paske se nan mè a timoun yo te lekòl, m vin pa ka peye lekòl pou yo. Bon, timoun yo nan 3 zan la, chita la. Mwen menm sèl pou kò m. Nou antre, gade timoun yo, mesye. Kounye a la, ki jan timoun yo fè dòmi sou ti kabann sa a, podyab? Kòman m fè? M fè m met tèt li la. Ki jan timoun yo dòmi sou, tankou sou ti kabann sa a? M mete yonn kouche la. Pye yon, tèt yonn la, pye yonn la. M fè echanj pye ankò. Sa vle di tèt nan pye, pye nan tèt. Se konsa m fè. Tèt pa lanti. Wi, se konsa nou fè. Bon, Bondye li konnen tout bagay. M kwè l ap delivre m kanmenm a tout moun yo k ap gade m nan, ki va ede m tou an, nan sitiyasyon m ye, Bondye va beni yo, nan travay yo. Al travay san malè, san aksidan, ap rantre, e Bondye va ede yo pou yo ka ede m tou. Men kabann nan, ban mwen kabann nan, ti leve sa mwen ki fòm de kabann li, eske. Mwen ba yon bon bèy, wi. Oh! Ta, mesye, apa sa, apa sa fini nèt? Woy! San ou mete timoun yo kouche. Waw. Talè, leve sa mwen. Woy. Sa e rad met anbèy. Matla gon fè. Bay nou bay fè a. Konsa li tap fin, li tap fin. Ou wè men kote fè a te pran do a pit la. An, fè a, fè a, woy. Gade. Pataje pou nou. Lè lap kriye, m leve l. Fè a chire, lè map rale, m pa wè si se fè k te pran epi tounen pran l la ankò. Fè a, mezanmi chak moun ki la lage yon bagay. Sa ki difisil la pafwa mezanmi, moun yo mèt ap gade yo bay la di, se pa mwen menm ki mande. Nou gen 2 grenn moun Lascahobas Haiti ki fon jès. Nou di Lourdes Théodore ki fon jès mèsi. Fon ti prann pou moutre moun yo kijan fè a blese timoun nan. Non, leve l pou ka moutre nan kabann nan kote fè a. Èske gen fè a nan kabann nan? Wi. Anben, leve pran ti pitit la pou ka. Pran bèl Sofia. Ou wè se vire l. Nou vire l, waw. Wè, men fè a, wè. Wè, gade. M pouse rantre. Gade, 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 woy. Gade, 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 gade. Se li ki te pran dwa. Mezanmi, pataje live la pou nou, gade. Vin gade, mesye, vin gade. Vin gade. Mezanmi, Junior vin gade, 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 gade. E pa ti fè non, wè. Enben tout kòl men fè toujou wi. Gade, gade, gade. M pouse yo kounya m chavire l. Gade, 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 wè. Wè podyab, wè l pran fè a, li chanje l, wè. Wè sa, wè, sa te ka antre bò kot li wi. Wi, li te kapab antre, Bondye menm wi. Sa vle di wè dam nan, l oblije pran li chanje l bò. Wi. Bondye geri m wi baz. Gade. Si w konn jan m te ye la, se ou pa tap ka soti. Men lè map gade live la baz. Pataje live la pou nou lage long wouch gade yon pousyè sa gade yon pousyè sa fon ti leve sa fon ti leve sa chak grenn moun ki la kap gade fon jès avèk dam sa silvouplè fon ti leve sa chak moun ki la gade yon matla mesye kyèt. Se bagay sa gon vye pousyè lap degaje mesye. E fè yo k ladan l ankò. Katye nenpòt moun. Katye nenpòt moun, katye timoun yo. Gade kijan moutre moun yo jan l pran bòkòt ti pitit la. Men kote li chire bòkòt lè map retire, map rale, m pat wè men li. Pataje pou nou. Ou mèt fè sa w vle la pou moun yo moute, yo p ap moute. Se si w ap prezante, w ap ede moun nan. Lè w fin ede l, w ap wè anpil moun moute. Bon, Jenny konnen tout bagay. Moun ki di dam nan mèt tou, li mèt tou jete matla. Li pa pataje live la, li pa ba yon donasyon. Epi l di tou jete matla. Nou mande chak grenn moun ki la k ap gade. E se limyè nou mete ki fè w anndan parèt klè. W ap gade nou gon bagay limyè nou toujou sòti ansanm avèk li. Gen k ap mande w kot cheri depi talè. Gen k ap mande w kot cheri depi talè a. Men li anba live la. Nou mande chak grenn moun ki la k ap gade. Nou di mèsi avèk Tini Mimi ki lage 20 dola. Pwoblèm nan ki genyen nou gon pakèt moun ki la. Yo pa pataje. E yo konnen yo konnen travay la. Yo pa pataje, yo pa pataje, epi yo pa ba yon donasyon. Yo toujou la. Yo pa janm pataje, yo pa janm. Ou konprann? E yo konnen sa travay la reprezante. Ki moun ki sou zèl la? Yo moun ki mande. Zèl la anba live la mezanmi. Zèl la se ASIF Multiple Service Inc. Lè zèl la anba live la. Moun ki la ki wè cash app la avèk zèl la, like li pou nou pou lòt moun yo ka wèl. E dam nan vrèman nan nesesite. Gade timoun sa yo k ap soufri. Nou mande chak grenn moun ki la. Mezanmi moun ki di bon, moun ki di bon saba, pataje live la pou nou pito tande. Avèk bon saba. Pataje l pou nou pito tande. Pi bon saba ou ka bay se pataje live la, ede moun sa moun ka wè. Nenpòt vye bèt ka vini la. Men dèyè. Wè li. Nenpòt vye bèt. Dam nan pwòp, li fè gade, wè. Nou mande chak grenn moun ki la ki t vle ede dam nan voye yon bagay tanpri. Pitit la grangou podyab tout moun grangou nan kay la. Nou di mèsi avèk Joseph Wall ki lage 30 dola. Mèsi anpil Jean nou si Duvil ki lage 20 dola. Ke Bondye beni nou. Dam sa son podyab li ta sipoze ka chanje matla. Wi tout moun sa yo tou kap gadem la tou a. Kap edem nan sitiyasyon Bondye va beni yo. Yo poko ede w cheri. Tout moun sa yo kap gadem la ki wè sitiyasyon m nan Bondye va pale nan kè yo yo konn kisa yap fè. Tout moun sa yo kap gadem la Bondye va pale nan kè yo pou yo ka edem nan sitiyasyon sa paske lè gen lapli m pa dòmi. Non ou pa dòmi vre cheri. Nou wè w pa dòmi. Lapli ap krache la. Kè m ap sote paske m di bon m pran. Ou pap viv cheri. Ou pa bezwen wè sa nenpòt moun ki gade yo wè ou pap viv. Wap gade pou wè gade tèt ou, tèt ou prèt touche gade yon tòl, yon lapli la. Bon m pa tap antre. Se kèk moun ki di m antre. Ou konprann? Ou vrèman vrèman ap soufri. Petèt si m te fè live la pi bonè e sèvis la te bon m garanti w kèk moun te gen dwa plis moun te gen dwa la. Men dèske nou moute plizyè fwa, se moun yo ki di m vini paske m pa tap vini m pap ba w manti cheri. Ou konprann? Sa vle di. Mèsi tou pou paske ou vini an. Bondye va beni w pou sa. Tout glwa pou Bondye. Ke Bondye toujou wè pou sitiyasyon m tou. Li pale nan kè w tou. Menm ke m te di w vini, ou te ka pa chwazi vini. Gade kote. Men Bondye pale nan kè w. Lamann desann nan kè w, jwa. Bondye rele w pou paske li wè sitiyasyon w. Nou mande chak grenn moun ki la silvouplè. Si w wè cash app la avèk zèl la, mezanmi mande kèk moun itil nou nan travay la. Kèk moun ki la. Itil nou. Itil. Pataje lage l lon gwoup. Ou konprann? Pa jis rete, jis rete la pou la, ou konprann w ap fè kòmantè, ou konprann? Itil nan travay la. Bay kouraj ou non pataj. Ou konprann? Paske gen moun k ap mouri nan peyi sa a. Depase moun k ap mouri, bon, pa gen travay. Lapli pa tonbe. Si lapli te tonbe, tout moun vwazinaj sa ki te gen bòn kè, te ka di w men yon bout manyòk, men yon patat, oubyen men yon lam, men yon labapen, bon lapli pa tonbe. Sa ti sa moun nan gen jere pou tèt pa l, ou rete soufri pou tèt ou. Se konsa l ye. Non, madam m pap ba w manti. Anpi ou avèk bèl timoun sa yo, timoun sa yo dosil. Ou di ou pa manje, ti pitit sa menm podyab, demwazèl la menm li tris, sa vle di li pa manje depi, ou di yè ou pa manje. Non, ti pitit sa malad tou wi. Li gen vomisman, li gen dyare tou. Ou wè je l? Wi. Gade je l pou wè. Ou grangou, grangou, grangou la demwazèl? Demwazèl la grangou, l grangou NBS. Grangou wi k fè l. Ou te voye mande achte moun nan achte bagay la pou te kwit bon moun nan pa ba ou l. Wi m te voye achte 2 gode maya moun nan pa voye ban mwen m kounye a m vide dlo nan dife a deyò a. Bon, m poze, demen se ve Bondye li konnen sa l ap fè pou mwen. Men m kwè menm l ap mete yon moun sou wout mwen. Pale nan kè moun nan e va beni moun nan tou. Se gade tèt mwen ap touche nan bagay la gade tèt mwen tout tèt mwen ap touche men dam sa pap viv gade wap gade la gade NBS gade menm ki touche men wè gade dam nan depi wè kèl ap sote moun sa menm e lapli tou rive gade NBS E kòd la li menm gon moman lap kase. Kòd la kòmanse pouri. Sa fèm pase sa anba l pou li jis ka kenbe m mete pi fò a anlè m mete pi fèb la anba. Se pou jiske lè dlo lapli ap vini pou l koule desann deyò. Men, lè lapli tonbe tou, yon bagay pou w wè. Tout dlo yo, se la yo annik chita tou. Non, apa li di sa, li di w sa, men yo, men yo. Ti pwent sa, m rale. Gade. M rale l epi dlo ap desann deyò. Ap sòti. Dam sa, mesye, dam sa gen anpil pwoblèm men. Kèt! Anpi, dam nan fè, dam nan fè efò, li pwòp wi, podyab. Li fè efò, li kenbe kay la pwòp. Azi w ap gade l te ka pi mal. Sa menm li mete sa la, se pou. Se pou lè swa bèt. Tankou yè swa, m ap dòmi, m santi yon bèt ap mache, m kouri reveye nan dòmi an, lè m gade yon gwo mini pye sou men m. Wi, yon gwo mini pye. Mini pye a se anni pye? Wi, gon pakèt ti pye, epi lè m gade m jwenn li sou men m epi m tiye l. Koule sou men m. Men w pa dòmi vre non. Bon, m pa kache di w sa. Ou wè leswa, si w wè si m gon 10 goud, Si m pa bwè 10 goud kleren ake m pa ka kache di sa m pap dòmi. M gen strès. Strès prèske tiye m. Kè m pa bon menm, menm, menm. E si m ap fè 1 an m ap soufri konsa, kè m ap bloke. Paske m pap viv. Mwen tankou mwen menm mwen m pa nan monn lan. Kijan? Sa k fè w di w pa nan monn lan? Bon, sa k fè m di m pa nan monn lan? M pa nan komès, m pa gen kote pou m dòmi, m pa gen kapasite, pitit mwen ap soufri, mwen menm m ap soufri. Kòman w ap santi w? Si timoun nan pa t ap, timoun mwen pa t ap soufri, M t ap santi m viv. Menm ke m pa t ap viv. Depi pitit mwen t ap viv, m pa gen pwoblèm. Timoun nan ap mal viv, ou menm manman w ap mal viv. Kòman sa? Ou pa santi w alèz menm? Men kòman w santi w la pou wè lòt pitit fi w la depi yè, avan yè nou pa manje, men l kouche grangou nan kò l? Bon, m pa santi m nòmal. Paske tout moun k ap koute m la, ke manman, ke papa, Menm strès la m gen nan kè m nan, si se yo te nan plas mwen ki pat gen, se konsa kè yo tap manje yo tou. Paske lè w gen yon timoun, pou wè ou k manman ki mete sou tè, ou pa ka bay manje, ou pa ka voye lekòl, ou pa ka fè kenn anyen pou li, ou santi w vin wont timoun nan. Sa vle di pafwa ou santi w wont timoun yo. M wont timoun yo. Se li menm ki konnen m di w nan vitikès brevaj, bon depòte jou li pa ka ale paske li gen yon fyèv ak vomisman. Ak vant fè mal li pa ka pase. Ou di jodi w te sòti deyò ou pa jwenn anyen pou pot bay manman w. Wi, m te soti, m pa t jwenn anyen m te pote pou li. M te antre, m te vin kouche paske m pa t santi m t alèz menm. Paske deyò a pa bon, paske m malad, si m pa t malad, yè nou te grangou se vre, m te malad anpil, m pa t ka soti. Men jodi a, si m te santi m plis nòmal, m te ka leve, m te santi m plis nòmal. Kòm m soti deyò a, m pa jwenn anyen, m antre m vin kouche avèk yo la. Epi, menm dlo m anvi bwè. Se nan tiyo m ale, m pran ti dlo nan galon pou m bwè. M jis gen vant fè mal tèlman m bwè dlo tiyo m pa ka dòmi lè aswè. Ou pa ka achte dlo manman, ou pa ka achte yon ti dlo sache pou ba yo? Non, bon. Mwen eze m bwè dlo tiyo a. Se yo m gen. E se dlo sa, men se dlo sa k te ba pitit sa dyare a paske m te ba l bwè dlo tiyo a wi. Mezanmi men sa sak plis fèm mal Junior se dèske matla a tèlman fini mwen m pa konn kijan yon moun ka gade bagay sa li pa bay yon 20 dola yon 30 dola e se sèl nou menm nasyon pa nou lè nou wè moun ap soufri toutotan moun pa mande nou nou pa bay e lòt nasyon li menm depi l wè yon bagay li gentan di I wanna take my blessing map pran benediksyon pa m Men, frè sè nou yo mezanmi, gen bagay ou wè, ou pa bezwen yon moun di w, tanpri pa yon bagay, depi w kè w touche. Paske depi w konnen w bay benediksyon, ou bay kòb la, se pa pou mwen w bay li, se pou moun sa yo. Nou mande chak grenn moun ki la, pataje live la. Sa ki pi difisil pou moun yo fè a, se pataje. E si yon moun pa ka pataje yon live pou ou, m pa bezwen di w kilè l ka ba w yon 20 dola, yon 30 dola. Sa k ban m pwoblèm, se paske demwazèl sa ki grangou, men kounye a l pa kapab, se kouche l kouche tèlman l grangou. Dam sa li menm podyab, mesye, w ap gade yon timoun konsa. Wi, kote fè a. Yon fè antre nan kò l. Men, fè matla antre nan kò l e dam nan sot montre nou flè a, fè a. Chak grenn moun ki la, pataje live la, lage l nan gwoup pou nou. Yon live konsa pa ta sipoze gen 2400 moun non. Li ta sipoze gen plis. Men m garanti w, si se prezante n ta prezante dam sa ba yon kay, yon bèl bagay, ou t ap wè 6000 moun. Hein? Wè, m pa konn si nou reyalize sa NBS, moun ki ede yo tout bon vre. Depi n ap mande, moun pa menm pataje menm. Lè pa isit n ap prezante moun nan ba moun nan bèl kay la, lè w gade w wè 6000, prèske 7000. E lè yo vini annik wè kay la, y ale. Gon moun ki di l bezwen, li di nou bezwen 10 moun k ap bay 100 dola. Fè sa pou yo tanpri. An verite mesye, m konnen dam nan pa t ap ka sòti la tout bon vre. Pase bagay yo difisil pou li. Men an verite, la dam nan te ka achte gon ti kòb nan men l, li te ka degaje l, gen fòm bagay yo vann Okap, li te ka moute l byen pwòp paske li an sekirite. Li te ka moute l. E pa vre? Li t ap ranje l byen pwòp, mete ti kabann li kote yo te ka von vi miyò. Paske ou konprann lè moun nan deja gon plas, lakou a bare. Sa fè m mal mesye pou yon timoun konsa. On fè antre nan kòt li. Matla sa mesye, matla a fini. Ou wè si gen moun k ap gade la, yo ta sipoze di, mwen voye yon kòb pou achte yon matla. Kòman ou panse matla sa ye la ankò tou? Ou wè si ou kouche, ou lage kò w blo, ou kouche. On fè sipoze soti wi. Wi, fè ap soti menm. Enben tout fè yo soti. Se sa, kounye a, tande, pwoblèm ki vin gen la, se sa k fè li menm, l oblije pran, li vire l. Li vire l. Ou konprann? Li vire l. Wi. Li vire, li vire paske e talè l p ap kapab ankò paske fè a pral leve nan lòt bò a. E se gras Bondye tou ki sove ti bout la. Wi, paske li te ka antre nan kòt li, l touye l wi. Men li wi. Men kote l pran. Men li. Bò goch. Yo di se la tout kè moun nan chita wi. God is good. Nou mande chak grenn moun ki la pataje live la lage l nan gwoup ou. Ou mèt fè tout sa w vle la pou live la moute l ap difisil pou moute. Men nou mande moun ki la, demwazèl fon ti chita podyab. Chita sou. E fon ti esplike moun yo e rezon ou di w kouche paske w grangou esplike moun yo jan w grangou. Non pase depi yè nou poko manje mwen grangou vant mwen ap fè mal anba kèm ap fè mal m pa ka sipòte ankò m oblije kouche. Waw. Oblije kouche. Mezanmi. Nou mande chak grenn moun ki la fè yon jès. Lage yon bagay sou cash app la, lage yon bagay sou zelle la pou nou silvouplè. E timoun sa yo podyab, yo ta merite ale lopital. E pa gen vi, pa gen vi vre. Chak grenn moun ki la k ap gade, voye yon bagay sou cash app la, voye yon bagay sou zelle la pou nou silvouplè. 2400 moun ki la. Ou kapab pataje, fè yon lòt moun wè. Gen yon lòt moun ki di 15 moun a 100 dola. Li t ap bon si chak moun te bay dam sa. Dam sa, dam sa te ka chanje lavi l. Ou konprann? Dam sa te ka chanje lavi li. Paske ou wè si dam nan ka fè bagay sa konsa l al do li konn brase. Depi w ba dam sa yon kòb, m garanti w li ka jere tèt li la. Demoute sa yo la, mete yon bagay, fè yon ti. Depi w gentan gen mwayen an nan men w, w ap brase. Ou pa bezwen ankò non. W ap ka fè tout sa w gen pou fè wi, paske se malere w ap ka fè ekonomi, men se kapasite w pa genyen pou fè ekonomi an. Kote w pral travay? Pa gen travay. Ti blòk m konn fè m pa fè ankò. M konn bat mòtye moun pa prèske fè kay ankò pou di m ta vin nan leve beton. M pa gen pwoblèm pou m ta fè yo. E kounye a sitou m malad m pa gen anndan. M pa gen anndan ankò. M fini kounye a m pa ka fè anyen pou timoun yo. Moun yo k ap gade m la a, ke sa k vle ede m yo, Bondye va beni yo. Lè y ap al nan travay, y ap soti an byen, y ap rantre an byen. E m ta mande tou pou. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen okipe w. Menm si ou pa sonje, ou pa bezwen okipe w. Va ede m nan sitiyasyon tou. E mezanmi, nou mande chak grenn moun ki la a, ede nou. Bebe a malad, manman an malad, ou wè figi dam nan, gade zye l, ou wè se yon moun ki malad. Jèn ti gason sa li menm li malad. Ok? E mwen m pa ka, m di sa k ap ban m pwoblèm. Se matla k ap ban m pwoblèm mesye. Sou matla konsa ou pa ka dòmi. Chak grenn moun ki la k ap gade nou. Pataje live la lage l nan gwoup pou nou. Live sa ta sipoze rive yon 4000 moun, yon 3000 moun. Ou menm ki la, se yon fanm ki djanm li ye. Pou moun nan fè blòk pou l brase beton. Wi, m al nan leve beton. Tankou wè moun konn vide machin gravwa. Sab, sab, Wi, sab, m leve sab nan bourèt. M leve gravwa nan bourèt. Sa vle di si m te jwenn yo m t ap pi miyò. M pa gen travay m pa fè mwen menm. Se jwenn ou pa jwenn. Wi, jwenn m pa jwenn men m pa gen travay m pa fè mwen menm. M pa gen travay m pa fè. Mezanmi, si chak moun ki la di m ba yon kòb matla, m t ap kontan. Edith Lobo di l fon jès pou matla. Chak moun ki la mezanmi. M di moun yo sa Junior Jackie. Kantite moun k ap soufri an Ayiti. Moun yo genlè pa wè mwen menm kounya la, mwen sou yon mwa la. An verite m vle ale, m pa kapab ankò. M sou yon mwa, yon mwa yon semèn, m pa ka rete ankò. Pase m p ap ba w manti, m sonje pitit mwen. M ta renmen ale Mibalè m fè yon de twa jou. E pa toutan m ap di w Junior, m pa ka tann m al fè yon twa kat jou repoze. Pase m pa kapab. Sa vle di, e Gen moun ki pa konprann. M pa menm bezwen pale atis ayisyen, atis ayisyen se ipokrit yo ye. Depi w pa bay lajan, yo pa avè w. M pa menm bezwen pale medya, nou pa gen medya. M pa bezwen pale de gouvènman, nou pa gen gouvènman. Sa vle di se kèk ti blogè sou Facebook lejèman ki poste afè m. On kote depi yo poste se pou yo fè lajan, depi m di e vòlè y ap vòlè kòb, yo gentan blou yo pa poste ankò. Sa vle di, si m ta esplike moun yo kijan moun yo ap soufri an Ayiti la, mwen menm m ka di moun, m depanse prèske 9000 dola nan 2 semèn, pafwa nan yon semèn, pou m voye kòb bay moun nan moncash. Moun k ap di Maken m ap mouri wi, si nou vle m ka voye resi moncash ba nou pou nou wè. Pa mwa m depanse omwen 30 a 40 mil dola ayisyen nan moncash. M gon moun dènye fwa Junior te wè ki rele m ki di m konsa ke li gon diri k ap bagay li bezwen bagay pou l mete gaz pou l ka bagay pou bay dlo pou l bagay bagay diri a. Se konnen moun yo pa konnen. M gentan gen m gentan prèske gen 41 mil mesaj la. Pandansetan, Mesye Mackenson, ou di ou pa ka, ou sonje pitit ou. Se yon travay Bondye mete w ap fè cheri. Ou konprann? E Bondye ap beni w pou sa w ap fè. Ou p ap pèdi sa. Ou gen lafwa, kè w bon, ou p ap pèdi sa. E timoun yo, menm ke w pa la, y an sekirite. Non, m kwè sa wi. Y an sekirite. Menm ke w pa la, y an sekirite. Paske se Bondye ki voye w nan misyon, fò w aple misyon. Ou konprann? Amen. Yon gwo pawòl ou di. M dakò avè w. Amen. Amen. M dakò sa w di a. M dakò, m dakò, m dakò sa w di a. M dakò avèk sa w di a. E mezanmi, e m ap di tout moun ki la pa gen piti. Pa gen piti. Mwen di mèsi avèk moun ki te di Mackenson fon fason antre nan kay la. Pou pou m pa gen mo. Sa k ap ban m pwoblèm se matla a sa k ap ban m pwoblèm mwen menm. Men sa k ap ban m pwoblèm nan mwen menm. Matla avèk timoun sa yo ki grangou a. Sa vle di, si gen mayengwen. Men sa m vle fè moun yo konprann. Sa vle di, ou vle fè nou konnen tankou si nou pa vin la, jodi a, ou t ap dòmi grangou. Wi, si nou pa t vin la, nou t ap dòmi grangou paske m te voye achte mayi a. Yo pa t voye pou mwen, men dife a m vide dlo ladan l. Men swif la m te gentan montre w li deja. Yè yo pa manje. Non, ni jodi a la ankò. Fò w gentan wè sa, m pa bezwen di. W ap Demwazèl sa, demwazèl sa mesye, se pa anyen l genyen non. Grangou wi ki fè l ka gou konsa. Ou pa konn wè lè vant ou cho kòmanse grangou se kouche. Kouche sou vant. Kèt mesye. Ebyen n fin ale wi. Wi. N ap mande. Mesye Mackenson nou pa t ap janm ka ale paske se yon travay Bondye voye w fè. E Bondye wè nesesite m fè met w sou wout mwen pou vini. Wi ou pap ka pa vini cheri se travay la Bondye voye w fè pou m e fò m delivre se pa ou pou m pase premyè pozisyon dezyèm pozisyon se moun yo ki pral ede m nan ou wè fò w vini pa. Sa son gwo pawòl ou di la. Son gwo pawòl. E atravè sipò dyaspora yo, dam nan byen pale l di se mwen menm ki pou vini pou moun yo wè. Si m pa vini moun yo pa wè. Non, san sa pa ou menm kòman m tap fè jwenn moun yo. Mwen mande chak grenn moun ki la pou yo rann nou yon sèvis. Chak moun ki la, ede tanpri. Gade timoun yo, gade demwazèl la, se pa dòmi l genyen, men se grangou l grangou. Se pa se pa dòmi demwazèl la genyen, men se grangou l grangou. Men ou menm k ap gade la ki gen pitit ou, jèn pitit ou ki gen chanm ni Ozetazini, nenpòt kote a, Pou di m ou pa ka fè yon jès avèk moun sa yo, ou pa ka ba moun sa yo yon 20, yon 30, yon 50 dola. Men w gen pitit ou, ou tèlman achte manje, ou tèlman fè makèt, si w ouvè frijidè w la, ou ka bwè nenpòt ji. Pafwa timoun yo gen manje ou ba yo se nan fatra w ap jete manje a. Men èske pou tèt sa ou pa di Bondye, ban m voye yon 20 dola, ban m voye yon 40 dola. Adrienne Fénéis Sainvil ki voye 40 dola pou moun yo, nou di w mèsi. Chak moun ki la, an nou ede. Mwen menm m pap ka fè gwo bagay pou dam nan, men m konnen si dam sa gen yon kòb tonbe nan men LNBS, li menm li eklere ase pou l mete tèt li tèt li deyò. Li di l ka fè tout bwa. Si yon moun ki chwazi, li chwazi, li di w li ka vann dlo. Yon moun Junior k ap brase beton, k ap fè blòk. M al met jou beton pou m bay timoun yo manje. L al met jou beton. Chak grenn moun ki la ki avèk nou. An nou delivre dam nan. Eske lèl pa nan beton eske mesye yo tankou moun ki nan beton yo pa gadel mal li pa gade w yo pa gade w mal tankou etanke fi. Non, son satisfaksyon yo santi yo kontan antanke pou yo wè gason yo menm yap redi yo wè yon fi tou ap redi tou yo santi yo kontan yo banm kouraj tou pou m travay plis gen ki konn lè yo prale yo konn pase chèche m m al met yon jou 60 80 dola 100 dola lè m vini nan pita gwo lobo paske m gen gwo 500 goud gwo lobo. E tou fè gwo manje. Wi. Kòm m pa t nan mache la, m achte yon ti fèy, m bouyi ak yon ti di, m met yon ti gonbo, m met ti kawòt, m bè li. Si m pa gen lwil, m ka pran yon ti dola lwil nan men m mete swif an m nòmal. Paske lè m manje swif la, li bon pou kè m. Paske m pa ase manje bon manje pou anndan m ta nòmal. Se swif la k ap ede m, li m plis manje. La. Nou mande chak grenn moun ki la, pataje live la pou nou lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Mezanmi pa pale de leta. Ou menm, se ou menm ki leta nan dyaspora. Chak grenn moun ki la ki avèk nou. Nou mande w tanpri pote sekou avèk dam sa. Gade kote dam nan rete. Dam nan ap priye Bondye pou l pa fè lapli. Men kote l rete. Men kote l rete. Nou di mèsi avèk Andris Kanmpè ki lage 20 dola sou cash app la. Mèsi anpil. Nou di bon Bondye kòmanse fè l ki lage 50 dola. Nou di w mèsi. Bondye kòmanse fè l ki lage 50 dola sa. Ke Bondye va kòmanse fè l pou ou nan lavi w. Paske sa n ap fè la, se pa travay pa nou n ap fè. Men, w ap gade pou w wè kote moun ap viv. Mezanmi, ann nou pote sekou. Moun sa yo pa dòmi. Mayengwen nan kò yo, mayengwen nan kò l, grangou nan kò l, zannipi ap antre sou yo. Ou wè sa m di w la? Mwen menm m ka di w nan tout moun nou ede, ou ka wè dam nan se yon moun ki gon, m renmen espri k sou li a. Ou pa konprann? Ou wè li gon kwayans, li gon espri pozitif. E gon moun ki di sa nan live la tou. Yo renmen espri ki sou dam nan, paske ou wè moun nan li vle viv, e se yon moun ki eklere. Ou te gen chans pou t al lekòl. Wi. M te gentan al lekòl menm ke m pa t rive lwen. Men m pa ka pote lèt kondanasyon m ale. Ou konprann? Bon. M te rive nan sètifika. Ou te rive nan sètifika. Wi. Lè sa a, paran m te mete m lekòl kay mè aprè midi, menm ke le maten, ke aprè midi, se menm jan. Sa yo m te gentan jwenn nan, yo gentan nan tèt mwen. Yo gentan nan tèt ou. Wi, yo pa ka efase ankò. Yo pa ka efase ankò. Paske timoun yo la, se mwen ki ba yo leson. Si yo depase sètifika, m p ap ka ba yo, men pandan yo nan ti klas la, m ap ka ba yo leson. Konprann? Lè m lakay la, m montre yo konte, m montre yo fè ti adisyon, menm ke yo pa al lekòl. Waw. Waw. Mezanmi, chak grenn moun ki la. Ki laj ti pitit sa? Lage yon bagay pou nou. 2 zan. Li fèt 31 Mwen m ta, Junior, m ta renmen konnen tankou yon moun ki Ozetazini, ki Brezil, ki Chili, tankou moun ki gen ase pou ba fanmi yon plat manje. Kouman w ap santi w lè w ap gade yon timoun konsa ki grangou ki pa manje depi avanyè? Kouman w ap santi w pou yon demwazèl konsa? Sa kè m di sa nan live la anpil moun ka fache avè m. Rezon ki fè travay sa pa ka fè pi plis Junior. Ou konn travay sa pa ka fè plis Junior. Se paske nou pa gon tèt ansanm vre. Lè pou delivre yon moun se yon sèl moun ki pou bay ki pou fè yon gwo mirak. E pandan se tan ke m sonje lè m te kòmanse fè travay mwen m te konn fè l Junior m te konn gen 1000 moun m ap 1000 moun. Ou wè nan 1000 moun nan Junior. Ou ka jwenn nenpòt 200 moun wi nan 1000 moun. 200 moun ki di w ki kontan pou yo ede. Men nasyon pa nou an, sa vle di nou gen yon gwoup yo just yo pa vle patisipe. Kit se pataje, kit se ba yon 20 dola, yon 30 dola. Ou konprann? Sa vle di gen moun lè yo fè sa, se tankou se ban mwen yo bay kòb la. Depi ou wè w ap fè travay sa, lè w bay yon donasyon, ou panse se Mackenson w ap bay, se Mackenson w ap fè rich, se Mackenson w ap bay, ou p ap janm ka pran benediksyon. Men gen moun lè l gade kè l fè l mal, li di wè, m pran benediksyon pa m nan sa. Non, paske mwen menm m konn ap gade w sou telefòn moun, 100 moun yo poko voye m konn wap ba moun yo, tankou lòt jou m tap gade yon mesye ki te gen yon sak mayi okap, map di, m tap gade kòman w ba mesye a kòb, 100 se pa moun lòt bò ki te gentan voye kòb. Moun yo ap ede w fè travy la, ou menm wap ede moun yo fè travay la tou. Ou fè patisipasyon pa w, moun yo fè patisipasyon pa yo. E Bondye ap beni tout moun kap ede moun. E moun sa ap viv anpil tan, moun kap ede moun. Paske Bondye toujou beni moun sa. Egal, gen de seri de moun tankou ki pa konprann, paske ou pale byen, ki pa konprann ke lè yo ede, tankou se benediksyon pa yo, yo panse se mwen menm. Ou m pa sipòte Mackenson, yo pa konprann ke se travay Bondye. Non, kòman ou menm nan? Ou ki vle fè, paske deja, menm ke w pa yon gran nèg rich, men w deja gen, ou deja gen nan men pou viv ak tèt ou, ak madanm ou, ak fanmi ou. Pou kòb w ap ba moun. Ou te ka ede madanm ou, pitit ou, fanmi madanm ou, fanmi ou wi. W ap se pa w ap di le mwa, ou nan 9000 dola. Mwen si m gen 9000 dola, se yon pakèt lajan ye wi. Oh, m ka fè 5, 6 an m ap byen viv wi. M ap fè komès, m gen bras. Kòb sa p ap fini non. M pito chache yon ti sabotay ki 50 dola oubyen 20 dola chak jou, jis m gon lòt espwa. M pran 5 men, m fè yo ban m 2 men, m ranbouse komès la, lòt 3 men a anba. M ap peye. Kòman m fè blaze? M p ap ka blaze. 1 plis 1 egal 2. Sa vle di se paske rezon ki fè w nan sitiyasyon se paske w pa gen anyen menm. Non, m pa gen anyen menm, si m te gen m t ap fè bras. Gade m, gade wotè m, m pa yon moun piti, m pa t yon moun piti. M pa t yon moun piti. Sitiyasyon lavi k mete m jan m ye la, mwen oblije m aksepte. Nou mande. Ou pa ka defèt ou aksepte. Chak tan moun yo moute nan live la Junior depi yo wè se mande w ap mande èd w ap mande yo pa rete. Men m ap di sa benediksyon pou tout moun. Yon moun ki mande kot nimewo zèl la. Ankò m redi l ankò pou montre w mechanste moun yo Junior. Vin gade yon bagay pou wè. Mwen di moun ki vle ede, tankou moun ki vle fè nou wè cash app avèk zèl la, gade. Mwen di pou yo like li. Ok? Pou yo like li, pou yo fè nou konnen cash app avèk zèl la la. Gade konbyen moun ki like li 60 moun. M pa konn si w wè kote m ye avè w la, Junior. M pa konn si w wè, paske yo pral pale, y ap di sa misye ap di kwa. M di silvouplè, gen plis moun k ap monte l ap di, y ap mande kote cash app la, kote zèl la? M di moun ki wè l, like li pou fè moun yo konnen nou wè l. Kounye a moun kòmanse like li, l ap moute, wè kounye a l ap moute. Pa gon moun ki vrèman ki okipe m ki di m kwa. Sa vle di, moun yo tankou, pafwa mwen, ou pa konprann Junior? Junior, konbyen fwa mwen avè w mwen wè yon moun k ap soufri, Ou wè m gentan reyaji menm anvan. Wi, wi, wi. Menm lè n konn sou moto. M gentan reyaji. M konn sou moto. Nou gen dwa pa wè l epi w di kèt kanpe moto a mwen. M konn sou moto tout wilib. Ou wè, m di sa. Zèv mwen, moun pa wè li plis ke sa moun wè. Moun mwen ede pèso. Paske m p ap rete yon kote m pa pran benediksyon. M gon moun la k ap fè yon bagay pou yon moun mwen. M wè moun nan cho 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 cho. M di moun nan talè, jan w cho cho a. Ay mwen menm pa m, benediksyon pa m nan, m p ap pran l mwen menm. M wè moun nan vle kouvri m, jan Telor di. Li vle kouvri, li vle fè tout bagay. M di non monchè, ou pa ka fè l konsa monchè. Nou pa ka ap ede yon moun epi ou menm se 300 dola ou byen bay 300 dola. M di e mwen menm mwen menm. Ou pa konprann. Gen moun nan yo menm ki panse gen lespri ki pral di konsa ke, oh, oh, kite l bay li, kite l bay. E pa vre. Pa gon bagay Junior, met se yon moun aletranje k ap fè pou yon moun la. Ou panse mwen menm m pral kite w fè, m p ap kite w paske m konnen kisa k gen nan travay sa. E fason moun ki sipòte w, sipòte w, moun ki pa konprann w, y ap toujou wè w pale mal. Men sa n ap fè a la, se pou nou ede moun k ap soufri. Sa n ap fè a pa gen anyen pou wè avèk mwen menm. Pou Mesye Mackenson, jan w ye nan lari a, ou p ap ka jwenn ak yon prezidan tankou w menm nan lari a non. N ap pran w plis ke yon prezidan wi. Kote w pral yon prezidan pou ta di konsa fò kado 20 dola? Si m di 20 dola m nan dola, 100 goud. Kote w pral jwenn ak prezidan an? Kote w pral jwenn yon moun ki nan palè, ki anndan palè? Kote w pral travay? Ou tout jounen, ou Okap, ou Limonad, ou toupatou. M gentan jwenn ansanm avè l. M di w, Mesye Mackenson, ou kanpe. Fè m kado 100 dola silvouplè. Ou p ap ka pa ban wi. Kote m pral wè prezidan an? Sitou kounye a pa gen prezidan. La? Si te gen prezidan, ou te ke lakay yon majistra, yon depite, yon senatè, yon kazèk, ou te kay mande yon ti patisipasyon. Bon, l ap vin di w konsa ti kòb li gen l ap kese pou madanm e pou pitit, li pa pre pran li lage l ba w. Paske pa gen prezidan pou ki voye peye. E fini pitit tout lòt bò. Ti sè gen kise l ap ba w li? Jamè. Li p ap ba w li. L ap kese l pou li e ben yo di vre. Li p ap ka lage nou si lage ba w e kene yo. Kounye a, pou mwen menm. Tande wi, gon moun ki di Maken, sa k ap ekri avè m nan. M p ap ekri avè w se vòlè. M p ap ekri avè w se vòlè k ap ekri avè w. Gon moun ki mande m kiyès k ap ekri avè l. M pa ekri avè w paske m pa gen Facebook Messenger. Se vòlè k ap ekri avè w. N ap di tout moun ki anba live la, pran benediksyon, lage yon bagay pou dam nan. Delivre dam nan. Delivre l. Delivre l. Nou konnen gen moun ki ta renmen ede ki pa genyen. Ou menm ki la, lage yon bagay. Yon moun ki ta vle bay ede avèk yon donasyon, ou ta vle fè yon transfè, ekri nou nan 509 33 87 06 76. 509 33 87 05 76. Ou menm ki ta vle fè yon transfè, ekri nou 509 33 87 06 76. Annik mete map ede. Ekri nou sou WhatsApp, annik mete map ede. E map di sa. Gen anpil vòlè kap ekri w. Mwen pa gen Facebook Messenger. Se yon sèl nimewo telefòn nan m gen. Nenpòt lòt moun ki rele w se vòlè l ye. Nenpòt lòt nimewo se vòlè. M pa gen Messenger. M pa gen Instagram. M pa gen pyès lòt kote. Depi yon moun ekri w yon lòt bagay se vòlè l ye. Ankò. Ou menm ki ta vle ede. Ou menm ki ta vle ede. Ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Sèlman ekri map ede sou WhatsApp la. Depi w annik mete map ede. Mande, mande tout moun ki la pou yo, mèsi. Mande chak moun ki la pou yo rann nou yon sèvis pou delivre nou. Delivre dam sa. Delivre dam sa pou nou tanpri. Tanpri silvouplè. Dam sa ki gon matla ki chire. Ki gon matla ki chire. M mande w ede tanpri. Ede tanpri. Sekoure l. Sekoure l. Ou konn sa ki bon an Junior? Gen de seri de moun lè w pase bò kote yo, menm si w pa rezoud pwoblèm, tout pwoblèm moun nan, men gen bagay ou fè moun nan li menm li gentan kontante. Pase moun sa yo menm, yo vle viv. Pa mete l la. Demen samdi, enhen. Yo konn vann mayi nan mache a. Li di demen samdi yo konn vann mayi nan mache a, enhen. M ka achte yon mayi nenpòt 200, 300 dola. M gen griyaj sa, m ap boukannen mayi. Wi. Ou tande sa l di w, li di w menm, sa vle di li di w menm si l ta jwenn yon bagay menm griyaj. Dam sa tèlman gon may biznis, tèlman l ka fè komès. Mezanmi, rayi chen di dan blan. M ap di mèsi avèk tout moun ki te di m konsa ke degaje m pou m antre. Paske se te Bondye ki te nan kè nou. Men la yo a m konn vann zon isi. La e sa l konn vann zon isi ladann. Pitit fi l la konn al vann zon isi. Mezanmi manje ap vini nou mèt tann. Mande chak grenn moun ki la lage yon bagay tanpri silvouplè. Sekoure nou. Tanpri. Sekoure nou. Mezanmi gade yon pwoblèm. Gade yon pwoblèm mete sou sa. Sa vrèman vrèman difisil. Chak grenn moun ki la. Mwen mande w yon senp bagay. Mwen menm lè konsa m te gentan lakay mwen lontan. Anilis ki lage 40 dola pou li, nan kisa w lage l cheri? Si se nan zèl. Nou di w mèsi anpil pou sa w fè pou dam sa. Nou mande w, ou menm k ap gade, dam sa tèlman gen yon langaj, li tèlman gen yon langaj, li vle viv. Li gon kwayans. E l gon kwayans. Malgre l pa genyen. Mande ou menm ki la. Men de mouton fanm vanyan li ye wi. Son fanm vanyan li ye, ou ka wè son fanm vanyan li ye. Nou mande ou menm ki la tanpri. An nou ede tanpri. Bay piti pa chich. An nou sekoure. Tanpri silvouplè. Ou menm ki la. Pote sekou. Anilis nou di w mèsi pou jès ou fè w lage l nan zèl. Ou menm ki la. Nou salye w fò. Rebay li ankò entènèt la pa bon. Ouvè l ouvè l nan sa. An nou ede nou. Ok mwen kite l kounye. Nou mande ou menm ki la ki avèk nou. An nou ede tanpri. An nou pote sekou. An nou ede tanpri. An nou ede. Bay piti pa chich. Bay piti pa chich. Ede. Nimewo zèl la la mezanmi. Son benediksyon wi. Son gras. An nou ede sa ki pi fèb yo. Gen anpil moun k ap soufri an Ayiti. Gen anpil moun m panse. E ou konnen sa ki bèl la? Gen moun m konnen k ap chache enfòmasyon Junior pou yo konnen moun k ap soufri kote pou voye kòb. Men akoz de twa moun pa pataje, yo pa ka wè. Ou wè lè m fè yon live, alò m pa janm fasil ap fè yon live kote live la gen yon 4 moun, 4, 5 mil moun lè m ap mande. Se lè n ap remèt bagay la. Si se lè live la te konn gen yon 4, 5 mil moun tankou n ap remèt bagay yo, anpil moun t ap ede. Anpil t ap ede vre. Men gen moun se wè yo pa wè. Mezanmi, an nou pote sekou. An nou pote sekou. An nou fè sa mezanmi. An nou pote sekou. Mwen prale mande yon challenge la. Nou bezwen 25 moun ki pou ede dam sa. Nou te ka di 10 moun avèk 100 dola wi. Men nou pa di l konsa. N ap kite moun avèk kè yo. Nou bezwen 25 moun ki pou fè yon jès, ki pou ede dam sa. Ki pa manje. An nou ede. Li pa manje, pa dòmi, bon, jan yo ye la. Li pa manje, li pa dòmi, men yon fè NBS, on fè, m ka montre w prent fè a, li vire kabann nan, pike ti pitit la bò kòt. Nou mande chak grenn moun ki la, an nou bay yon bagay. An nou ede. Sheila Saintil ki lage 20 dola nan zye la nou di w mèsi. Moman income tax sa mezanmi, gen moun ki ka lage ba, delivre yon malere avèk yon 500 000 dola. Bagay yo difisil. Bagay yo difisil. Nou mande lè yon moun di l voye yon bagay, tanpri silvouplè, di sou kisa w voye l. Ann ale mezanmi. An nou ede. M ap redi l ankò. Moun ki la, ki ta vle ede, ki ta vle fè yon transfè, ekri nou sou 509 33 87 05 76. An nou ede. An nou ede mezanmi, an nou ede. Lè a gentan rive sou mwen mezanmi. Lè a gentan rive sou mwen. Lè a gentan rive sou mwen, li gentan 6 è 44. Chak grenn moun ki la mezanmi. Gade yon matla pou moun ap dòmi mesye. Dam nan se atè al dòmi wi. Li bay timoun yo. Men kouman 3 timoun sa yo dòmi sou kabann sa podyab? Non yo pa yo pa bezwen. M mete o milye. M mete tifi a kouche devan, ti gason kouche dèyè, ti piti a o milye. Zanmi wo. Nou mande chak moun ki la. An nou ede tanpri. Maken gen moun ki bezwen yon kach wi. E se sèl bagay Jiwon nan pou nou ta bay. Nap gade la sou WhatsApp la mezanmi. M pa gen 2 moun non. Marie G Telfort ki voye 20 dola nan kisa w voye l cheri? Nap mande chak grenn moun ki la. Rann nou yon sèvis tanpri bay yon bagay. Bay yon bagay paske gen kote nou pa ka tounen ankò. Nao Chalmay nan zèl 40 dola. Nou panse gen moun la ki te konnen nimewo e Wil Pierre Wildens sou la sou la anba live la bay nimewo mon cash la. Ba yon ti Pierre Wildens la. Pierre Wildens la. Si Pierre Wildens la. Li la, li la. Bay enfòmasyon pou nou silvouplè. Li gentan 6 è 46. 6 è 46 li gentan ye. An nou ede non mezanmi. An nou ede. An nou ede mezanmi. Noah Charlemagne ki lage 40 dola nan zel la ke Bondye beniw. Nou mande chak grenn moun ki la. An nou ede moun yo tanpri. Nou mande Nou mande chak grenn moun ki la. An nou ede. Anos Calix nou di w mèsi. Nou mande Ou fò mal? Non. Ok. Nou mande e moun ki la yo pou nou sekoure mezanmi. An nou sekoure. Sèlman 15 mil moun nou genyen ki chè. 15 mil chè. E sa vreman tris. Depi moun nan ekri w li pa mwen menm. Nou gade sou WhatsApp la la nou wè nou pa menm non m wè nou m kwè nou gon sèl grenn moun ki ekri nou sou WhatsApp. Nou mande chak grenn moun ki la kap ede. Mèsi Marie SG ki lage 20 dola nan zèl la. Depi yon moun vle fè yon transfè pou moun sa yo, ekri nou nan 509 33 87 0576. 509 33 87 0576. Fè ti rasta al depoze gwo lenbe ti lenbe. Ey, gade men. Lè m ba nou yon bagay, pa gaspiye l non. Bon, gade mwen, ou kwè m gen. E mwen jwenn. Ti rasta deyò a? Li deyò a, wi. Fè l al depoze mesye mwen. Men 400 dola. Pa depanse ba yo tande. Ou wè si n ap tande depanse yo, ou lè n ap bagay nou p ap jwenn tande. Pa gaspiye l. M pa ba nou kòb pou n al achte, pou n ale nan mache. Pou n al achte rad nan mache. Tande mesye. Bay lè n pral lekòl pou n ka jwenn. Ok. Ok. Vladjimir Vital, mwen di sa, pa nan atis ayisyen. Atis ayisyen yo, mwen menm, m se youn nan moun si m ta mouri y ap kontan, yo pa renmen m. Atis ayisyen, lè pa egzanp pou y avè w, fòk se yon negosye pou fè avèk yo pou patisipe nan live ou. Si se pa nan, si yo pa ka jwenn yon pati nan kòb k ap antre pou malere a bay se sela, yo pa nan konekte avè w. Pou yo fè kolabo avè w. Atis ayisyen yo pa, ou konprann, mwen m pa gen youn, e m ka di, on ti kal m ka di se l tonton Dezirab. Wi. Ou wè sa? Tonton Dezirab si w mande l on sèvis l ap bay kouraj li, l ap parèt la, pa gen pwoblèm. Ou rele l kounye a l ka pran telefòn nan, li bay ti vwa pou ou konprann? Tonton Dezirab. Malgre m pa pale avè l lontan ou menm m konnen li menm, men apre sa. Wi. Yaline Jacques. Mezanmi nou jwenn yon moun ki fè nou kado 100 dola tande sou zèl la. Mèsi anpil. On gwo bagay wi Junior. Wi. Manman bon kè. Manman bon kè. Pa ekri m. Bagay la egzajere Junior. Bon mwen, Junior pa egzanp gen dosye nou wè. Èske nou montre yo? Si m montre dosye sa yo, moun sa yo p ap tou pèdi tèt yo? Bagay ki di wi. Pou moun ta fè, li pa ka jwenn pou l fè. Mwen menm Junior si m ta gen, mwen menm wè Junior. E tande m tande moun ap bagay. Junior mwen m gade, ou wè m ta gen yon kòb la Junior, ou wè bagay m t ap fè? M t ap annik achte yon tè. Tankou m ap pale w, tankou 3, 4, 5 kawo. E m just bati apatman tou won. Epi nan mitan m fè yon legliz. Wi m t ap bati yon legliz. M t ap bati yon, pa pou di bagay jwèt, moun k ap moke moun. Se m pa nan jwèt mwen menm. Yon vilaj. Ou konprann m just make NBS vilaj. Ou konprann? M just fè sa. E moun m pral met ladann se pa annik, e pa zanmi fanmi. Se moun mwen, m kontre dam sa konsa, m wè l vle viv, m pran dam sa avèk pitit li. Ou konprann yon chanm, yon chanm, wi. Wi, mete yo. Moun mwen wè k ap soufri. Moun mwen santi ki, epi nan langaj moun nan tou, moun ki vle viv. Epi nou gen lwa nan vilaj la pou respekte. Depi w bay vilaj, yo mete w deyò nan ladan. Wi. Kòm t ap fè. Wala nan vilaj la moun ap vin fimen sigarèt, bwè kleren. Pa gen bagay sa nan vilaj la. Epi sa w konnen Junior, lòt ti gwoup ayisyen ki gen bon kè, menm jan avèk moun sa yo ki la, yo pa wè live yo. Se sa k pwoblèm nan. Vin avè l. Demwazèl, leve non cheri. Vin chita cheri, leve. Manje a fini, vini mon amour. Vini cheri. Retire l pou li. Leve, vini. Se, misye gentan ap souri wi. E, misye, ou mèt souri wi. Misye, nou mèt, an, mè wi. Mwen dlo mwen. Wi, gen dlo. Wi, m tache. Si ou te bwè bidon dlo a. Gen sachè wi, wa pran pou. Tankou manje sa. Talè wi, m ap vin sou madanm talè. Bon, pa gen bagay fò moun yo tande lè w ap di yo paske pou yo pa di se mwen k ap fè pawòl. Gen dlo wi, wa. Ou talè wi. Wi, ou di kisa? Tankou manje sa. Ou gentan vini la depi yè nou pa manje. Ou gentan achte manje pou nou. Premye pa se ou k fè y. Sa moun yo voye pou nou an, moun ki gen bon kè Bondye beni yo a poko rive nan men w. Men w gentan fè premye pa, si n ap mouri se ou k ap premye sove nou. Ou la? Apa m bon la. Apa, apa, apa. Apa w ap pale cheri. Non dam sa edike, nivo edikasyon dam sa li menm. Sa yon jeni wi, yon brenn k ap soufri wi. Dam sa gen konpreyansyon. Non. Non manman. Non m ap bay. Demwazèl, manje cheri. Sofia, pa manje tout non. Kite pita pou manje mwatye. Non, non, sa se dlo pou nou. Ji pou nou. Toulèka mesye, talè. Men sa k Ayiti a. Lè fini wè sa Junior. Nou ka fè, m ka fè, nou ka fè 1 an Junior. N ap vire san kanpe wi. 1 an. Pou nou jwenn moun sa yo kounya. Nou ka fè 1 an san kanpe. Eben, n ap jwenn yo wi. Men, mezanmi, pou moun ki gen pwoblèm men. E gen kote. Nou poko janm rive non. Nou konnen cheri. Wè mwen menm, lè m te sou 2 pye m, m te konn ap travay, m gen yon kouzin mwen ki t ap travay nan manje te konn ap ba l tankou Dorval, Sent Tizàn, li konn al ansanm avè m. M rive nan zòn nan m wè se 2 timoun. Kè m fè m mal wi. Wi Junior, pa bliye sa w ap di a non. Junior konnen gen de seri de foto. M sonje doktè Jacot te montre nou yon bagay. Junior konnen gen kote mwen avè w. Se paske nou pa jwenn anpil sipò. Gen kote m ka al avè w Junior, yon moun te montre m yon video, fò w ta di se tankou jan yo rele Etyopi. Wi, wi, wi. Zo kòt timoun yo deyò. Tankou Junior gen bagay, ou sonje mwen m gon video la, yon kote m t ale m pa mete l deyò. Paske yo pral di se mwen k ap denigre Ayiti. Wi, m pa ka ba ou l. Paske, te m di w, se yon nasyon tèt anba. Majorite Ayisyen tèt anba. Paske yo bezwen moun pou lapide. Ou pa konprann? Ou wè si m met video sa deyò, yo pral di kwa m ap denigre Ayisyen. Wi, wi. Wè m te di w la? Sa vle di, m ta travay wi men, men podyab domaj m pa kapab. Gen yon mesye ki chita nan kwen l ap kriye. E mwen gon pakèt timoun, mezanmi si w wè timoun yo zokot a timoun yo sòti, timoun yo cheve a wouj, m di adje, li pa gen kat. Pou wè kòman m fè pou m vole yon kat pou m ba mesye a. M fè li pran manje a. Lè mesye a fin pran manje a, lè m aprale, mesye a tèlman bo m nan tout kò m, si bo te konn fè m rich, m pa t ap janm mouri nan vi m, m pa t ap janm pa gen lajan menm. Ebyen se sa k fè, gen bagay m te konn fè, kounye a se yo m ap jwenn. Depi w gen lafwa, Bondye ap mete w deyò. Non, depi w gen la. Nan kenpòt sikonstans ou ye, Bondye ap mete w. Depi w gen lafwa, Bondye ap mete w deyò wi. Ebyen se youn la. Ou wè travay sa n ap fè la a? Mwen menm m bon devan moun Sentizàn, m wè moun Dòlval. Tande, e sa dam nan di w, e dam nan di w pou jan l ye la gen devan moun li bon. Wi, E verite wi. Wi o. Dam nan Menm jan manje sa la, w ap parèt Dòlval, se de timoun, ti kann y ap manje. Ou wè gon kote nou ale dènye fwa la, m ap di sa moun yo ap sezi. Gon kote n ale la. Junior te wè. Wi, kote te gen rès manje atè a. Lè timoun yo jwenn yon moun ki jete yon rès manje, se yon benediksyon. Yon rès manje. Lè m pase m wè timoun yo di kote, ki yo te di? Yo te di gon jan moun yo k ap pale wi. Gon jan yo te di l atè a m jwenn, gon jan yo te pale yo fè pou yo di nou se atè a yo jwenn li. Mango, mango nou wè NBS ki poko rèk. Moun yo kale mango a, yo bouyi l, yo mete sèl ladan l pou yo manje. Oh, men wè timoun yo ap manje vye grenn mango a ti bagay. Epi tout bò bouch timoun yo boule, lèt mango a wi. Ou konnen l pa bon. Wi. Manje wè bò bouch timoun yo manje tout blanch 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 blanch. Li di pandan se tan jwenn yon moun ou tris pou li, gon lòt. Ki pi mal. Gon moun ki di, e pa pou di 1 an, m ka fè 5 an chak jou m fè live m ap ede yon moun. Epi n ap toujou gen moun wi. Wi. Oh. Paske, sa k pase moun yo poko janm manyen kot mizè a ye a vre. Ou pa konprann, sa vle di mwen menm son ti avan gou m ba moun yo la wi. Pou m moutre yo mizè a. E mwen menm si yo te ban m posibilite, m t ap moutre yo l tout bon vre wi. Si w bezwen mizè mesye Mackenson, ale Kotèt, ale Dipiti, ale Dòlval pou wè. Menm ke w ta lage yon bis kòb, ou pap tounen ak yon goud. Ti piti a m kwè Tèlman gen moun. Lè w prale sou nan tèt mòn nan si bezwen Sendomeng. Ghislaine Mané ki ba nou 50 dola, ann bat yon ti bravo pou li, bat yon ti bravo pou li. Nou mande chak moun ki la, nou pral eseye yon gwo bagay pou dam sa NBS. Pou dam sa ta leve atè a, pase li menm li gen volonte. N ap mande 5 moun ki pou bay 100 dola pou dam sa. 5 moun ap bay 50 dola. Ann ale. GC, GC, ki lage 20 dola nan Cash App la, nou di w mèsi anpil. Gen moun k ap soufri Ayiti vre mesye. E moun ki ede yo mezanmi. Ki la yo pa pase yo genyen non. Gon moun ki di leve, gon moun ki di pou m di dam nan leve pitit la pou l ka manje bon. M pa konnen non. Ou konnen dènye fwa m te di sa moun yo te di kite pitit la, m pa ka di dam nan pou l leve pitit la. Depi lè l leve la jwenn manje a pa vre. Ase si l fè 2 jou. M pa gen pwoblèm m ap leve. Podyab. Wi, gade, misye sezi. Ou kwè misye ta reveye rapid fasil konsa? Tou a pa konprann kay la. Li pa konprann, li pa konprann anyen. Ou wè limyè. Atche, misye etone. Li wè yon ti limyè nou met anndan, yon ti bagay limyè nou gen pou klere. NBS, sa se ide, e sa se youn nan travayè yo NBS nou genyen, Flondy. E sa e Flondy NBS, jèn sa se li menm k ap ouvè zye m avèk yon pakèt bagay. Ankò, ti fo, ti ba videyo ou wè ki poste sou paj nou an, se li menm ki travay li. Sa se yon bagay jodi a li vini tou cho tou bouke, li di m li bezwen achte yon bagay ki pou bay sèvis. Ebyen m ba misye kòb la, ebyen men sa misye fè. Si m pa t obeyi misye, m pa t ap gen klète sa jodi a. Sa vle di Florendy, sa vle di wè li kote l chita. Sa vle di, ou menm ki pa konprann jèn k ap fè efò, men ni. Egal, nan, sa vle di si Florendy pa t fè sa pou mwen la, m pa t di l wi. Gen yon moun ki voye 50 dola e nou di mèsi, m pa wè kiyès nou menm di mèsi. Nou bezwen 5 moun ki pou voye 100 dola pou dam nan. 5 moun ki pou voye 50 dola. Kounye a nou gen 4 moun nan 50 dola. Pase se paske m wè l gentan ta. Wè madanm sa, nenpòt kòb ki tonbe nan men m, m pa pè pou dam sa non. Wi, je fèmen. M pa pè pou dam sa. N ap di tout moun ki la ki ta renmen fè yon transfè. Nimewo telefòn nan se 509. 509. 33. 87 05 76 509 33 87 05 76 509 33 87 05 76 509 33 87 05 76. Sèlman ekri nou sou WhatsApp la. M ap ede. Tout pale nou pale la, nou sèlman gen yon sèl moun ki make m ap ede. Yon sèl moun ki make m ap ede sou WhatsApp la. Yon sèl moun. Tout èd nou mande a la. Yon sèl moun ki make m ap ede. Yon moun ki ta renmen ede moun sa avèk yon donasyon. Ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Ou menm ki ta vle fè yon transfè pou moun sa yo. 509 33 87 05 76. Judith Benjamin ki la ba nou 25 dola nan zè la nou di w mèsi. W ap sèlman mete m ap ede. Li gon moun ki te ekri, men se nan kòmantè Facebook lan ki mete m ap ede. Ok. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. W ap annik ekri m ap ede. Mezanmi, gon moun la k ap pede ekri nou, k ap pede mande nan ki zòn nou ye. M pa panse se yon bèl bagay e pou mande nan ki zòn nou ye. M pa konn kijan sa ap ede nou lè w mande sa. E se Ayiti nou ye. E si w panse nou pral fè w, si nou panse ou panse nou pral fè w gen kontwòl nou la, monchè e manti n ap ba ou. Nou di mèsi avèk Evital e Bondye kòmanse ouvè wout pou li e ki voye yon donasyon pou nou. Mèsi anpil Vital pou jès la. Judith Benadin li vrèman vrèman fè nou plezi e pou la fami e pou fanmi Vital nou konnen ki poko menm sou pye yo ki fèk antre Ozetazini men ki kòmanse. Nou konnen lè Bondye ouvè pòt la pou li, pou l jwenn travay pou l jwenn nan, l ap sipòte plis. E l deja sipòte nou nan priye. Nou di mèsi. E Vital wè sitiyasyon an. M p ap ba w manti Junior, m santi m pa kapab ankò. Hein? Yeah, m pa kapab ankò vre. Kò m pa kapab. M genlè m genlè nan eseye delivre pèp sa, genlè m ka mouri jan m santi m ye la. Se m pa kapab, kò m pa kapab. Wi, misye menm Chloé. Misye Chloé Frendy. Wi, anben depi w chita konsa l ap afekte w wi. Wi, misye vin kore m wi NBS. Vant li plen. L ap kore frè l la, tèt chaje. Si n kite l dòmi la, nou pa t ap jwenn kore. Non, si n te kite l dòmi, nou pa t ap jwenn kore. Wouyy! Gade moun k ap soufri nan peyi. Nou di mèsi Carole ki mete m ki di l ap ede. Nou tire kèk kat mwen. Se pa moun, si se pa moun yo la nou t ap mele wi. Se yon ekip moun ki di m mèt antre, se mèt si menm manje, si m pa, m pa t ko vin la, m pa t konn kijan sa te ye. Bon moun ki di moun nan kote kote yo ye a moun nan di bò sent Bènadèt la bò Matisan. Adje. Non, m pa panse sa ki tankou li pa bon lè moun ap plede mande m kote m ye. Wi, m fatige amò. M fatige amò. Tankou, lè nou fin fè yon gwo bagay konsa kote nou delivre yon moun, nou ta sipoze poze daprè nòmal. Lè w fin pran yon moun, ou fè yon live, w al achte kay ou pentire, w al achte, w al fèmen kay ou pentire, ou ta sipoze wi. Estania Regi nou kontan wi cheri. E mezanmi nou rete 4 moun avèk 100 dola, nou rete 4 moun avèk 50 dola mezanmi an nou ale. An voye m ale mezanmi. Li pa anpil non wè m pa mande yon pakèt. 4 moun avèk 100 dola. Ou konprann? Mwen m renmen jan misye pran travay la mesye, misye renmen travay la tou. Alò chak nèg gen afè pa yo nan travay la men misye. Florendy pran travay la serye wi Junior. Kote w ye? Bon m wè, vire sa m wè. Live la l ap gade tou wi. L ap met limyè ou pa wè, epi l ap gad live la tou ou pa wè. Bon si m pa gen bagay sa Junior, sa m t ap fè jodi a la? Sèl telefòn pa ta ka klere anndan klè konsa non. Non. Anndan fè twòp nwa. Gon moun ki di m Delma 6.